fas a fas avè l. Gon kesyon m bezwen eklèsi la avè w nan emisyon sa aswè. N ap pwofite. Pale, n ap pale de Richie, paske m ap manifeste anpil respè pou Richie la. M konprann ou, paske Richie kontribye anpil nan sa w ye kòm atis. E anndan Zenglen. Non, pa kòm atis, nan sa m ye nan lavi m. Nan lavi w. E an jeneral. An jeneral. Gon kote w di, e nan mizik, lè w ap jwe la, ou di, paske m pa t dakò a. Men sa m konn kòm anekdòt. E piske Richie se on nèg ki te toujou gen rimè k ap kouri sou li kòm nèg ki gay, e Richie pa bay sa yo, pa bay sa yo enpòtans. E lè w di paske m pa t dakò, gen moun ki di kwa, e paske Richie ta mande w pou nan bagay sa yo avèk li, bagay sa yo. Men, ti enfòmasyon ke m genyen ta fè kwè ke te gen yon lè Zenglen te an detrès, misye te mande w al fè yon djaz, ou pa t ale. E se sa k fè w te vin avèk kesyon pa t dakò a. Èske se vre? E, Pòdepè klè. Èske se vre misye te mande w fè yon djaz pou w te kite Zenglen? 9 out. 9 out 99. 9 out, 9 out 2000 ou 90. Premye, premye, sorry Richie man, se sa l ye man. Sorry, sorry blan, m konn w ap tande l. Wi, misye te mande w, misye te mande w kite Zenglen pou n al fè yon djaz. Ou di w pa dakò. Nou te ka fè yon lòt bagay. Pòdepè, kòmsi Pòdepè. Donk se, Pòdepè, nou te ka fè yon lòt bagay. Alò kesyon m pa t dakò a pa t gen anyen pou wè avèk kesyon gay. Pa gen, m pa, gade, ban m di w, ban m ba w bagay nan lavi m. Ban m di w bagay nan lavi m. Nan tout istwa m, nan tout istwa m ap chante oubyen sa m ap di de moun, m pa janm vle di, m pa janm vle di yon bagay kòmsi Nadou ki deep, kòmsi yon bagay kòmsi lè m di l de w pou l touche w, kòmsi se yon bagay w ap viv avè l, se yon bagay kòmsi lè w leve madanm ou, pitit ou, kòmsi moun ki konnen w wè se sa l ye. Ou konprann sa m vle di w lan, se mizik n ap jwe, se atis nou ye, fò n fè teyat, se teyat n ap fè. Ou konprann sa m vle di w lan? So, paske, men m gon tanperaman, biznis lan, li pa gen tout, li pa gen yon pakèt bagay ladan l vrèman pou nou ta rive nan pèsonèl lan. Sa vle di ke pa gen twòp gwo enterè pou nou ta rive nan pèsonèl la vre. Men, sepandan, se showbiz li ye, fò n fè showbiz. Sa vle di ke mwen menm, m te toujou pran l tankou se yon tablo, se yon teyat, kòmsi lè m di yon bagay de yon nèg, kòmsi pa egzanp, e menm jan tou, e Gazzman, misye di anpil bagay de mwen, ki se sa k fè m toujou renmen misye. M renmen misye e m apresye eksperyans mwen avèk misye paske gon kote mwen ak misye nou pa rive, gon kote pèsonèl ke nou pa rive. Paske pa t gen enterè pou li. Pa t gen enterè pou li. Paske sa nou pa konprann, lòt nèg yo, tankou nan rap oubyen nan lòt mizik yo, gen kote lè yo rive li pèsonèl, gen gwo biznis, gen gwo bagay k ap pale. Nèg yo gen gwo bagay vre. Men nou menm nou pa gen anyen vre, se vre n ap voye moute. Ou konprann, pou fanatik, ou konprann sa m vle di w. Donk, nou byen kontan nou eklèsi sa, pa t gen anyen kesyon de bagay. Non, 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 non. Pa t gen kesyon de bagay konsa. Epi mwen, mwen m di w men, mwen, m panse ke mwen ak Richie kòmsi Nado, bon, m pa konnen kòman Richie konprann li, piske Klass, bon, m panse, jodi a, m pa kwè ke avèk laj, nou pral konprann ke nou nan gwo konpetisyon, pou n pèmèt ke m ka viv. Gen de bagay jodi a nou ka pale yo tou, wi, nou ka pale yo tou, Gracia. Gen de bagay jodi a nou ka pale, pa gen menm enterè yo. Non, sa m pral di w, mwen, m panse ke de nèg jodi a, fò n, mwen ak Richie, fò nou pa kite kòmsi Nado, jenerasyon sa a, ale, nèg ki nan 40, 50 an, epi pou n pa bay eksplikasyon ke nou bay moun yo. Ok. Wi. Fò n eklèsi tout bagay. Wè. Wè, ok. Mezanmi, m te vle poze kesyon sa, pa t gen anyen de wè a kesyon gay. Gracia bay verite a jodi a. Se paske 9 out 99, Richie te fè yon demann pou te kite Pòdepè. Pòdepè pou te kite Zenglen, ou pa t dakò. Se sa l te ye. Non, pa pou kite Zenglen. Pou n t al fè yon lòt bagay. Nou ka toujou, gen bagay nou ka fè. Men, pandansetan, plen bagay nou pral fè, plen bagay nou ka fè. Wi, nou pa t dakò. Nan kesyon m pa t dakò a, nan kesyon m pa t dakò a, se sa l te ye. M pa t dakò a òf la. Bon, kesyon m pa t dakò a, li pa t gen anyen de pèsonèl ladan l. E m pa gen de pèsonèl, ke se sa k fè m di w, mwen menm, m pa di okenn moun anyen pèsonèl, kòmsi vrèman pou fanmi nèg la, pou l santi l touche, pou nèg la santi l touche. Ofon. M pa pral di yon nèg anyen kòmsi Nado, m pa gen anyen m di de pèsòn moun sou latè, kòmsi si w pa atake m. Sa, se yon lòt bagay. Gon kote si vrèman, e paske sa misye te fè, bon, Superstar Maker, Superstar Maker, bon, se te yon trip. I'm not a superstar, but I'm a superstar maker. I'm a superstar maker, se yon trip. Bon, se yon trip, bon, men m ka fè popo tou, e pa non, men. Mwen te mande l, men. Epi it's okay, epi n ap vanse, epi yo vin remele, epi yo vin remele, nou ba yo sa ki enstale a. Epi bon, ou pa konn kisa k pral. Ba yo vin alanvè. Non, men. Bon. Antouka. Bon, bon, nou wè sa k pral vin aprè. Bon bagay, bon bagay. Mèsi, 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 Gracia Delva, e se te yon plezi.